Mwen gen lontan m pa vin a yon ti kont kreyòl pou nou. Jodi a m ap vini ak Pwen Maniga, Pwen Cheri. Pwen Maniga ak Pwen Cheri se de gason nan peyi a ki te renmen jwe zo anpil. Mwen di de azaryen. Ann Ayiti, lè w renmen jwe jwèt aza, yo rele w azaryen. Gen azaryèn tou, gen fi k renmen jwe aza tou. Petèt sa. Ebyen, Pwen Maniga ak Pwen Cheri, se tout tan y ap jwe zo. Yo jwe, yo jwe, yo jwe, yo jwe, yo jwe, yo jwe. Pwen Maniga fè yon kout zo sou Pwen Cheri, li gen Pwen Cheri tout kòb Pwen Cheri te genyen. Lè Pwen Cheri wè l pèdi, Pwen Cheri di, bon, m ap jwe madanm mwen. Pwen Cheri jwe madanm ni. Yo ba l yon kout zo, kow! Woy, zo woule sou tab la. Pwen Cheri pèdi madanm ni. Pwen Cheri di l ap jwe tèt li. Pwen Maniga fè yon kout zo, pow! Li gen Pwen Cheri tèt li. O! Li bay Pwen Cheri 1 an 1 jou. 1 an 1 jou pou l pot tèt li vini. Kote Pwen Maniga ale rete jouk lòt bò dlo, nan yon peyi fò travèse dlo, anpil dlo, anpil pas dlo pou rive jwenn kote kay Pwen Maniga. Jou ap pase, jou ap vini. Se konsa 1 an rive. Sou 1 an, Pwen Cheri ale sou waf pou l al chache ki sa l jwenn ki pou mennen l kay Pwen Maniga nan lòt bò dlo. O la la mezanmi, gad on istwa mezanmi, pon nonm pral pot tèt li ale kri konsa? Hein? S on lapenn tout moun kondi Pwen Cheri al bò dlo pou l jwenn on kisa, kounye a li tonbe ap mande bèt, bourik? E silvouplè, ou ka mennen m ka Pwen Maniga? M pa konnen. M pa konnen ki bò Pwen Maniga rete. Ooh, li mande cheval, cheval pa kapab. Li rele kochon, kochon di, mwen menm, m pa konn bagay sa. Li rele kodenn, li di kodenn, ou ka mennen m ka Pwen Maniga? Kodenn di, oh, oh no, m pa kapab monchè, m pa al kote sa. Li mande pentad, pentad di, what? Mwen menm, m pa kapab, m pa kapab. Mezanmi, misye vin rive egzakteman sou èg Malfini. Malfini di, wi, m ka mennen w, men pou m mennen w, m p ap mennen w nan kay la egzakteman. M ap mete w anfas baryè a, w a ale pou kont ou. Li di, paske nèg sa, yo di m se nèg, yo di m se nèg ki danjere. Li di, enben, oke. Malfini di, enben, moute, konbyen kòb w ap peye m? Li bay, li ofri Malfini pri, epi li moute sou Malfini. O, Malfini vole, vole, vole. Janbe dlo, dlo y ap janbe. Lè li bon kote Malfini a, m ap lage w atè ou lou wi. Li di, non, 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 ou pa ka lage m nan dlo w ap lage m. Ou pa ka lage m atè, mezanmi. A, se konsa yo vole. Malfini vole, Malfini vole, Malfini vole. Lè Malfini rive tou pre kay Pwen Maniga, li montre l kay Pwen Maniga, epi l desann atè, li peye l, epi Pwen Cheri al frape baryè a. To, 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 to! Pwen Maniga mande, kiyès? Li di, se mwen menm, Pwen Maniga. Se mwen menm, Pwen Cheri. Li di, o! A, monchè, onèt! Nou te gen randevou 1 an 1 jou, jodi a fè 1 an epi w vini. A, onèt, monchè. Enben, vini. Antre. Fè misye antre la, dezabiye w, l al montre misye yon ti kay, kote, ti chanm pa l, pou l rete la. Ou konprann? Epi, se konsa, misye rete la vre. Epi, misye rete nan kay la. Men, Pwen Maniga di, bon, ou ka ede m fè kèk ti bagay, fè kèk ti bagay, pa gen pwoblèm. Li di, epi men, Pwen Maniga te gen yon pitit fi. Se yon bèl! Pa gen lòt fanm sou tè a ki bèl konsa. Yo rele l Olenm Solèy. Lè m di w sa, li briyant tankou yon reyon de solèy k ap leve, hein, maten. Bèl bagay! Ok, lè madanm pran Maniga, Olenm Solèy rete nan yon chanm pa l. Li pa janm soti, li toujou anndan l ap koud, l ap fè bwodri, men li pa janm sot deyò, li pa janm pran gason, papa fèmen l on kote tèlman l bèl yo pa vle gason wè l. Depi Pwen Maniga parèt nan kay la, gon bagay ki fè zip zip nan Olenm Solèy. Li tande vwa yon gason nan kay la e vwa a atire l. Ho! Men ni! Pandan Pwen Maniga ap pale a madanm li aswè, li di Pwen Maniga, li di madanm li, kisa pou n fè pou nou manje Pwen cheri? Paske si l pa fè anyen, n ap trè difisil pou n manje paske l onèt, li mennen tèt li vini alè. Men se yon bagay pou l fè ki mal pou nou kapab manje l. Li di, kisa pou l fè pou nou ka manje l? Yo di, enben, demen maten, n ap ba l fè yon kay pou nou. N ap mande l pou l fè yon kay an plim poul, epi pou pòt la ak lafimen dife. Si l pa ka fè l, n ap manje l. Ya, madanm nan di, fi a di mari a sa. Madanm nan di, o, sa se yon bon bagay, n ap pran l vre. Men se konsa, Olenm Solèy, li gentan leve gwo bonè. Pwen Maniga annik gade, Pwen Cheri annik gade l wè bèl fi a devan l. Li di, Pwen Cheri, ou vin la, m apresye w. Papa m pral ba w fè yon bagay pou li, pou l ka manje w. Ou konn sa w ap fè? Papa m ap di w pou fè yon kay pou li an plim poul. Epi pou pòt la an lafimen dife. Ou konn sa w ap di l? W ap di l, piske se li k ba w fè kay la, se li k pou ba w materyo. Se pou l ba w plim poul yo, epi pou l kenbe lafimen dife a pou ou. Donk konsa, w ap pran l. Lè Pwen Maniga leve vre, li rele Pwen Cheri, li di, nou bezwen w wi. Pwen Cheri, se yon ti bagay ou gen pou fè la pou mwen wi. Li di, kisa l ye? Li di, m ta renmen pou w fè yon kay pou mwen an plim poul, epi pou pòt yo fèt an lafimen, ak tout fenèt yo fèt an lafimen dife. Misye di, a wi, m ka fè l. Men kòm mwen wi, depi w ban m materyo yo, m ap fè l. W ap ban m plim poul la epi w ap ban m lafimen dife a pou m fè l pou ou. Li di, a oke. Enben, ou mèt kite sa. Ou mèt kite sa. A, misye wè l pran. Misye di, oke. Misye wè l pran, li di, bon, sa n ap fè la a? Li di, enben bon, e sa nou pral fè la a, e pitit la ba, tifi a ba l yon ti bagèt. Tifi a di, yon ti bagèt m ba ou. Bagèt sa a, lè w frape l atè, gen yon bann mirak li ka fè. Aprè demen, yo di, m ta renmen m gon jaden, m ta renmen w ale ladan l, gen tout pyebwa an jeneral. M ta renmen lè m rive pou m jwenn tout donnen ap tonbe atè. Misye al nan jaden an vre, olye Solèy vin di l sa, enben w gen ti bagèt la, w a degaje w. Lè misye rive vre, misye di, frape ti bagèt la. Misye di, o non de ti bagèt! O non de ti bagèt! O non de ti bagèt! Lè misye gade, m vle wè tout pyebwa la a donnen, tout kalite fwi. E misye wè tout kalite fwi! Menm pyebwa k pa t konn ba fwi, bay fwi. Pye chèn gen pòm sou li. Hein? Pyebwa fèy blan gen kowosòl sou li. Tout pyebwa donnen. Wou lala! Lè mesye dam yo vin vizite jaden an, yo tèlman kontan wè yon jaden konsa. Yo di, O lala! Oke, Pwen Cheri, Pwen Maniga di madanm li, nou genlè gen yon moun ki nan afè nou, k ap di Pwen Maniga sa nou di. Bon, manman di, m pa kwè, men n ap swiv. E konsa l wè tout bagay vre, Pwen Cheri, wi, fè Pwen Cheri konpliman, li pa ka manje Pwen Cheri. Demen l di, bon, twòp pale anpil. Li di m ap fè w, li di madanm li, aswè, Pandan l ap pale a madanm li, di, cheri, m ap fè w tounen yon gwo milèt. Yon gwo manman milèt. M ap fè pwen cheri, al nan pon pou l al achte manje pou nou. Lè w ap pase sou pon an, w ap tou voye l anba. Mwen m ap tou tann li anba a kouto m pou n dechire l a kout kouto. N ap tou manje l. O! Yo rele pwen cheri vre. Li bay pwen cheri milèt la byen sele pou l ale. Li di, se yon milèt dou, pa frape l, paske li pa fè w anyen, li pa konn voye pye, sa w vle fè avè l, li prale dousman avè w. Se konsa vre misye pran milèt la. Men misye moute milèt la, li ba l yon babokèt twa ren. Li bare bouch milèt la di, epi li vroom, li pase a milèt la. Lè l rive devan pon an, li pase a li baton bò pon an, li demachwele l a kout baton. Baton, baton, milèt, vroom, milèt travèse pon an, li pa menm sonje afè pou l jete misye anba pon an. Lè l ap vini ankò, men baton, baton, wou, pow, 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 epi, wou, li voye misye anba pon an. Menm bagay, misye, non li pa ka voye misye anba pon an, li travèse pon an, l ale. Lè l rive aswè, l ap pale a mari l, li di, kòman, epi w pa t jete l anba pon an? Li di, o, baton nèg sa a ban mwen, li ban m zepòl, li ban m baton, ou pa wè machwè, tout machwè m anfle. Men tout, m gen twa dan dèyè krache anba kout baton wi. Li di, o! Bon, n ap manje l. N ap manje l. Bon, avan 4 è di maten, n ap pouswiv li, nou pral pran l. N ap tiye l. Epi, se konsa Olympe Soleil antre nan chanm Pwen Cheri, li di, Cheri, ann ale. Papa m dèyè nou. Papa m dèyè nou! Li pati ak mari l. Yo pral manje yo. Li pati a nèg li. L ale, yo pati, yo pati, yo pati. Lè yo rive yon kote, li di, Papa m prèske jwenn nou. Li di, Sa n ap fè? Li di, Enben, m ap tounen yon pye piman. Ou menm w ap tounen grenn ki nan pye piman an. Epi, li tounen, lè papa, lè beten m ap vini, o, gad yon bèl ti pye piman! Yo keyi, yo pran kèk fèy nan piman an. Yo, apre yo tounen lakay yo, pa jwenn moun yo, y ap tounen lakay yo. Lè yo rive, yo wè se pye pontalon Pwen Cheri ki nan men yo, avèk ke wòb Olympe Soleil. Yo di, a, n ap pati dèyè yo ankò. Yo pati dèyè yo. Lè yo rive, yo di, o, m ap tou. Fi a di, sa, Pwen Cheri, sa n ap fè? M ap tounen yon ti poul, ou menm w ap tounen yon ti kòk. Lè yo rive wè yon ti poul, yon ti kòk, yo bat pou yo kenbe yo, epi yo gentan pran yon plim nan chak. Lè l tounen lakay l ankò, li wè se ke wòb Olympe Soleil avèk pye pantalon Pwen Cheri. O! Yo di n ap pouswiv yo toujou. Yo pouswiv. Lè yo rive, yo di, Olympe Soleil di, cheri, sa n ap fè? Li di, enben, e ou konnen ou gen pouvwa. Enben, Olympe Soleil di, m ap tounen yon legliz. M ap tounen sen nan legliz la. Ou menm w ap tounen legliz la. Epi, lè moun yo rive, moun yo, o, gad yon bèl legliz. Yo antre pou y al priye, epi yo pran ti tè nan mi an. Lè yo tounen, yo wè se menm bagay la. Ke wòb Olympe Soleil, pye pantalon Pwen Cheri. Li di bon, yo di bon, twòp anmèdan. Yo di nou prale. Yo di n ap tounen dèyè ankò. Yo di kisa w ap tounen? Bon, Olympe Soleil di, m ap tounen yon gwo lapli. Ou menm w ap tounen van nan lapli a. N ap tèlman fò. N ap tiye yo. E konsa vre, y ap mache, y ap mache, y ap mache, lè yo rive yon kote, lapli kòmanse tonbe, loray ap gwonde, van ap vante, tèlman fò, moun yo depatcha, yo tounen labou nan lapli a, dlo pote yo ale, yo fini ak bagay sa a nèt. Se konsa, Olympe Soleil di, o, tout bagay reyisi. Oke? Kounye a, Pwen Cheri di cheri, e li bay Pwen Cheri yon ti mouchwa, men ki gen non l ladan l, epi yon ti miwa. Epi se konsa, li kite Pwen, li di Olympe Soleil m ap vini, li pral achte manje pou yo. Li pral achte manje, griyo, pou yo manje, pou. pou yo fete kote yo ye a tou. E konsa li kite l chita sou yon basen, te gen yon ti dlo k ap koule nan basen an. Epi, Onem Solèy ret la, l ap tann Pwen Cheri k al achte manje. Pwen Cheri rive, ou, Pwen Cheri jwenn yon bèl fi k ap pale avè l. Pwen Cheri vin damou. O, o, Pwen Cheri bliye si l te gen yon fi ki te rele Olenm Solèy ki te goumen pou li. Li vin damou. Li al lakay fi a, li fè nwit, fi a pran l, fi a kajole l, fi a dolote l, hein, misye pase nwit, misye fè 2 mwa, o, o, li pa sonje afè Olenm Solèy menm. Misye ap travay nan jaden yon lè. O, misye bay yon kout manchèt nan yon melon. Melon an di, ou, ou pa ta blese m. Misye di kisa sa? Misye al gade, li wè yon imaj ki parèt devan l. E kounye a l sonje Olenm Solèy. O! E konsa gason engra? Medam, mesye dam k ap gade m la, e konsa gason engra? Ou kwè se tout gason ki engra konsa? Èske fanm engra konsa tou? Hein? Konsa n engra medam, mesye? Konsa n engra? Se konsa istwa a fini. Mèsi anpil.